Bonjou, bonswa, sa depann de lè ou pral gen chans pou gade videyo sa e ou pral gen chans pou tande e sa ke m pral di w lan. E nòmalman, e mwen salye chak grenn moun e ki gen, k ap pran san l, k ap pran tan l pou gade videyo sa. E m ap di w pandan w ap gade l la, e gen yon grenn bagay ou ka fè. Jis abòne avèk chanèl sa e pataje l videyo sa nan tout gwoup e nan tout kote ou ta dwe pataje l avèk tout zanmi w pou fè yo e konnen kisa ki Green Gold la. Nòmalman m pral fè yon ti pale de Green Gold, egzakteman kisa Green Gold la, ki avantaj ki gen anndan Green Gold e kisa ou ka benefisye anndan Green Gold e nan konbyen de tan ou ka rive fè gwo eksplwa anndan Green Gold. E nòmalman jan m di n lan, e sa n ap gade la, nou wè ansanm de pak ki gen anndan Green Gold pou fè kòb. Green Gold egzakteman kisa l ye menm? Green Gold se yon òganizasyon ki pran nesans an 2013 e an Finland e an Polòn e nòmalman nan moman la li ateri an Venezuela rezon paske administratè a e manman l e ret manman l se moun e Venezuela e li gon vizyon, vizyon an se vizyon pou lemond se rebwaze lemond. Green Gold li envesti egzakteman nan kesyon anviwònman, nan kesyon plante pye bwa. E nòmalman se sa k fè jodi a m ankouraje chak grenn moun ki la e vin plante pye bwa pa w la. Plante pye bwa pa w la se meyè fason pou w ka kòmsi kontribye nan evolisyon mond sa a, nan transfòmasyon mond lan, nan chanje mond lan, nan jan kòmsi de jou an jou degradasyon ap fèt e sou peyi a atravè lafime tou sa. M panse lòske ou plante yon pye bwa, se yon mwayen anplis kòmsi pou evite kòmsi nou espire move è. E nòmalman se sa k fè kòmsi òganizasyon sa te pran tan l te chita e pou te panse avèk bèl inisyativ sa ki se plante pye bwa. Alò te plante e te gentan plante anpil pye bwa nan zòn nan an Polòn e yo te kòmanse ap rekòlte pye bwa sa yo e yo t ap fè echanj atravè lemond antye. Men lòske an 2021 sa, an 2020 antre avèk kesyon kowona e yo t ap reflechi ki mwayen yo ka fè kòmsi pou ka rive sou tout moun, pou ka fè echanj lan pi fasil. E se sa t fè kòmsi an 2021 e òganizatè a, ki se administratè a, li te pran inisyativ sa pou l te mete biznis sa online, egal tout moun kèlswa kote w ye, ou ka gen posiblite pou e antre nan biznis sa, pou ka fè kòb anndan biznis sa. Se rezon sa mwen menm ki fè mwen jwenn li e m vle pataje ide pa m avèk ou. E ou menm tou, pandan ou jwenn li an, pa kenbe l pou kont ou, pataje l avèk zanmi e nou menm nan kominote ayisyèn nan pou nou kòman n ka soti tèt nou. Kòman li ye? Sa vle di, biznis online se yon risk li ye. Menm si ke se pa biznis online, kèlkeswa biznis li ye a, se yon risk li ye. Se yon risk, sa vle di ou dwe riske w depi jodi a, demen pou pa regrèt. Sa vle di, m ka konprann, m ka di, a, ti kòb mwen pi bèl nan men m la, èske m ka al riske l konsa? Men m ankouraje w, vin riske l la. Olye w riske l nan lòt bagay, vin riske l la, nan Green Gold. E m ap di w sa an verite, nan yon ti tan, w ap wè kòman ou pral fè gwo pwogrè. E pa bliye, mwen se pa mwen ki responsab Green Gold. Sa ka rive nan yon tan, nan yon tan li ka kanpe. Fò m di w sa, li ka kanpe, m pa konnen egzakteman. Men se yon risk w ap pran. Risk la pran depi jodi a paske w pa konnen konbyen tan li ka bay. Men mwen menm, m gen anpil konfyans ke Green Gold li p ap kanpe. Green Gold se yon konpayi ki dirab anpil. Paske l ap li envesti nan yon bagay ki vrèman enpòtan ki se plante pye bwa, ki se anviwònman. E nòmalman, sa yo se ansanm de eko ke yo ba nou. Li gen anviwon e eko 25, eko 50, se dezyèm eko a, twazyèm eko a se eko 100, katriyèm eko a se eko 250, e senkyèm eko a ki se eko 500, e sizyèm eko a ki se eko 1000. Sa vle di 6 eko ki genyen jiska prezan anndan biznis sa ou ka fè kòb ladann. Sa di plis ou chwazi pi gwo eko, se plis ou fè plis kòb anndan biznis sa. Eko 25 lan, w ap resevwa 0.4 pousan ladann pa jou. E w ap resevwa 2 dola pa semèn. 8 dola pa mwa, 96 dola pa an. E Eco 50 lan, w ap resevwa 0.8 dola pa jou, 4 dola pa semèn, 16 dola pa mwa e 192 dola pa an. E Eco 100 se 1 dola 60 pa jou, 8 dola pa semèn, 32 dola pa mwa, 384 dola pa an. E Eco 250 lan, w ap resevwa 4 dola pa jou, 20 dola pa semèn, 80 dola pa mwa, 960 dola pa an. Sa vle di, m panse sa se yon biznis li ye, ti biznis ou, imedyatman ou envesti anndan l, gen dwa ou tou gon biznis k ap fonksyone deja chak jou, ou gon rantre w ap fè, ou gon antre. E chak mwa ou wè konbyen ou ka retire ladan l. Eco 500, w ap resevwa 8 jou, 8 dola pa jou, 40 dola pa semèn, 150 dola pa mwa, 1920 dola pa an. Eco 1000 la, w ap resevwa 16 dola pa jou, 80 dola pa semèn, 320 dola pa mwa, 3840 dola pa an. Sa vle di, biznis sa, li gen yon kontra, l ap gen yon kontra avè w pandan 1 an pou fè kòb sa travay pou ou, kòb ou envesti a, tou depandaman de ke w chwazi a. E pandan l ap fè l travay pandan 1 an, w ap wè konbyen kòb w ap fè pa jou, konbyen w ap fè pa semèn, pa mwa, e pa an kòman w ap fè l. Men, Green Gold la, li gen yon kontra anviwon 12 an. 12 an ki kontra kòmsi ki gen lisans pou li egzakteman. E pou a kontra avèk kontra sa avèk ansanm de òganizasyon ki la menm. Men kontra sa li renouvlab. Sa vle di ke m ankouraje chak grenn moun ki gen ide, ki ta renmen vin envesti, vin envesti nan Green Gold. E anndan Green Gold, li pa depann de konbyen tan. Ou pral poze m kesyon, ou pral di, nan konbyen tan m ka fè kòb sa? Èske se 1 an pou m tann pou m fè tout kòb ke m envesti a? Non, ou pa bezwen tann tout tan sa. Green Gold ba ofri yon lòt opòtinite. Ki opòtinite l ofri? Sa vle di, se maketin. Lòske w fè maketin, kòb sa ou t ap fè pandan 1 an, 96 dola, lè w envesti 25 dola, 96 dola ou t ap fè pandan 1 an sa, e w ap ka fè li nan 2 jou, 3 jou, 4 jou. Kòman w fè l? Sa vle di anndan maketin nan, lè w fè maketin, Green Gold gen 4 mwayen li ou fè kòb anndan biznis sa. Gen 4 mwayen. Lè w fè maketin nan, e li ba w 15 pousan de kòb moun ki envesti anba w la. Nou pral wè sa la. E lòske ou fin resevwa lyen enskripsyon, ou enskri anndan biznis la, epi lyen pa w la, ou pataje l avèk yon zanmi, epi kounye a zanmi sa imedyatman, zanmi sa envesti, y ap ba w 15 pousan de kòb ke zanmi sa envesti. Egzanp, si moun nan ta envesti pou 1000 dola, y ap ba w 150 dola. Si moun nan envesti pou 500 dola, y ap ba w 75 dola. Paske mwen menm pèsonèlman, lè m te fèk rantre a, e kòb m te envesti a, m te fè l nan sèlman 3 jou. Rezon an paske m te gen 2 moun sèlman ki te envesti anba m, ki te tou aktive bonis mwen pou mwen, e m te fè ti kòb sa nan yon jou. Kounye a, plan de karyè. Dezyèm fason ou ka fè kòb, twazyèm fason ou ka fè kòb anndan biznis la. M te di premye fason an se kòb y ap peye w pa jou a. Dezyèm fason an, se bonis parenaj la, ki se 15 pousan ba w de kòb moun nan. Twazyèm fason an, se bonis binè sou le petit, sur la petite équipe. Kòman l ye? Kòman sa fonksyone? Egal, lòske ou gen on moun agoch, on moun adwat ki aktif, lòske ou fin enskri, y ap ba w 10 pousan nan pwen ou gen ki pi fèb la. Lòske w ap mete moun yo, kote ou wè ki pi fèb la, y ap ba w 10 pousan ladan l. Imedyatman yo peye w 10 pousan, epi y ap tou retire pwen kòb yo peye w la. Egal chak jou, obligatwaman, ap gon bò k ap egal a 0. Paske depi yo peye w bò sa, l ap egal a 0. Egal ou menm la, ou gen yon posiblite pou fè, se travay nan yon sèl bò. Ou pral travay nan bò kote ou wè ki pi fèb la. Sa di, ansanm de ekip la ap ede w travay nan yon bò, ou menm gen yon bò se ou menm k ap travay li. E nòmalman, jan m di w la, m panse li fasil, e anndan Green Gold se pa sèlman ou menm k ap travay pou fè kòb sa. A di ansanm de ekip ou ap travay, tank ekip ou ap mete moun, se tank w ap ka fè kòb anndan Green Gold ki trè fasil. Sa vle di, e gen moun, e yo pa tann kòmsi se lòske yo mete yon moun pou aktive binè yo. Sa vle di, Binè la, ou ka aktive l. Ou ka gen, ou pral poze m kesyon, konbyen kont ou ka gen anndan Green Gold? Ou ka gen plizyè kont, ou ka gen 10 kont, 20 kont, tou depandamman. Men kounye a la, w ap bezwen de email diferan avèk modpas diferan, avèk username diferan pou ka fè plizyè kont anndan Green Gold. Egzak, nòmalman, pou aktive binè w li fasil. Imedyatman ou fin enskri sou lyen lòt zanmi w ki te envite w la, ou gen yon gwo kont, kounye a la ou menm, w ap gen yon link pa w, link pa w la, ou pral pataje l avèk tèt ou ankò, w ap fè de ti kont anba l, w ap fè youn agoch, w ap fè youn adwat. Imedyatman ou gen de ti kont sa, ou aktive l, e binè w aktive. Imedyatman binè w aktif, ou gen yon sèl posiblite, ou gen yon posiblite kounye a la pou travay, pou mete moun. Kounye a chak moun ou mete kòb sa, e avèk ansanm de kòb moun nan envesti a, w ap jwenn ansanm de pwen an. Kantite kòb moun nan envesti a, w ap jwenn kantite pwen. Si moun nan envesti pou 250, e pran eko 250 la, w ap gen 250 pwen. Kounye a nan bò ki pi fèb la, yo pral peye w li. Y ap peye w 10% de kòb sa. E youn nan lòt fason, katriyèm fason ou fè kòb anndan biznis la ankò, se plan de karyè. Plan de karyè kòman l ye? Lòske ou toujou gen e kote ou ki aktif la, de kote ou ki binè w aktive a, e nan bò ki pi fèb la ankò, nan bò ki pi fèb la, depi w gen 2500 pwen, ou gentan pran premye grad la. Ou pran premye nivo a, a 2500 pwen sèlman. 2500 pwen sa m di w sa deja, se pa fòseman se ou sèlman k ap fè l, men se ansanm de ekip la k ap ede w fè l. Ou menm kounye a, ou gen posiblite pou travay kote w wè pi fèb la, kote w wè toujou egal a zewo a pou mete moun ladan l, e moun sa w ap mete moun, se tank ekip w ap travay, w ap grandi, gade w ap gade, w ap rive nan dènye grad la. Gen 10 grad anndan, ou ka pran anndan biznis sa. Premye a, se Gold One a 2500 pwen nan bò ki fèb la, y ap peye w 50 dola. E Gold Two, e se 10 000 pwen nan bòt pi fèb la, y ap peye w 150. E Gold Three, se 30 000 pwen, y ap peye w 450 nan bòt pi fèb la. Gold Four, e y ap peye w 60, w ap bezwen 60 000 pwen, y ap ba w 1000 dola nan bòt pi fèb la. Gold Five, e w ap bezwen 100 000 pwen nan bòt pi fèb la, y ap ba w 2000 dola. E Gold Six, e w ap bezwen 300 000 pwen nan bòt pi fèb la, y ap ba w 5000 dola. Gold Seven, w ap bezwen 800 000 pwen nan bòt pi fèb la, e y ap peye w 12 000 dola. Gold Nine, Gold Eight, w ap bezwen 2 milyon pwen nan bòt pi fèb la, y ap peye w 30 000 dola. Gold Nine, w ap bezwen 5000 pwen nan bòt pi fèb la, y ap peye w 75 000 dola. Gold Ten, se dènye gold, dènye degre a, dènye grad la, w ap bezwen 10 milyon pwen nan bòt pi fèb la, y ap peye w 150 000 dola. Sa vle di, anndan Green Gold, se yon kòb ki kach. Depi w ka fè maketin, depi w ka anonse, depi w ka pale moun de biznis la, m panse w ap ka fè kòb anndan biznis la. Ok, kounye a la, nou pral pale de kesyon de retrè. Kòman w ka fè retrè anndan biznis sa? Retrè a li fasil, li fasil, paske mwen m fè retrè deja. M fè retrè, ban m di w, retrè a depi w fè l, ou pa menm bezwen 10 minit pou retrè a, kòb la gentan rive sou kont ou. Anndan premye retrè ou gen pou fè a, ou p ap peye okenn pousantaj ladan l. Premye retrè ou gen pou fè anndan biznis la, ou p ap peye on goud kòm pousantaj. Men pi gwo avantaj ki gen anndan Green Gold. Dezyèm avantaj ki gen anndan Green Gold, chak premye retrè ou fè nan mwa, bon, m poko fin konfime sa, paske m poko fè l, e, men se sa gen moun ki anndan biznis la di l, E fò m di bagay la jan l ye a, paske mwen e lè m fè yon bagay kòmsi m ka kòmsi e mete m asiran, m ka asire m de li. Sa di, e yo di chak premye retrè ou fè nan yon mwa, ou p ap peye l. E pousantaj ou gen pou peye a, se 9% l ye. 9% si w ta fè de retrè pandan mwa. Dezyèm nan w ap peye l 9%. Sa vle di ke E Green Gold se yon biznis ki vrèman, vrèman, vrèman bay. E nòmalman, konbyen kòb m ka retire pou pi piti? Lè w gen ti eko pi piti a ki se eko 25, pi piti kòb ou ka retire, ou ka retire 10 dola. Eko 50 lan osi, an m gade la, wè, eko 50 lan, pi piti ou ka retire se eko 10, se 10 dola. Ou ka retire osi. Ni eko 25 la, ni eko 50 la, w ap bezwen, depi w gen 10 dola sou li, ou ka retire l. Sa di ou menm ou ka fè eksperyans lan, depi ou gentan gen ti kòb sa ou ka fè eksperyans lan. E Echo 100 w ap bezwen gen pi piti 25 dola. Echo 250 w ap bezwen pi piti 60 dola. Echo 500 w ap bezwen pi piti 100 dola. Echo 1000 w ap bezwen pi piti kòb pou genyen se 150 dola. Sa di menm jan m di n deja, e ou p ap bezwen, se pa tann w ap tann e se 1 an pou fè kòb sa. Kòb sa ou envesti a ou ka fè l nan 2 jou, 3 jou, 4 jou sèlman. Depi w envite moun, depi w ka mete moun, kounye a, e chak moun ou mete, w ap touche kòb e parenaj, w ap touche kòb binè, ansanm de kòb sa w ap gade w ap wè kòb w ap fè. A di, e nonb de eko pa vle di, lòske yo di y ap ba w 100 dola, y ap ba w kantite kòb e pa an, w ap fè kantite kòb pa an, li pa limite vrèman vre. Ou ka gon, ou ta sezi wè ou gen eko 100, w ap fè nenpòt 3, 4 mil, 5 mil, 10 mil dola anndan biznis sa. Rezon an, se fason, se ansanm de kòb ou al fè nan bonis yo, ansanm de kòb ou al fè nan lòske ou mete moun yo, e w ap ka avanse. Ou ka upgrade. Dènye eko a se eko 1000 la li ye. Depi w rive ladan l, ou pa gen w ap fè. Se chita, fè maketin epi kòb ou ap monte sou kont ou alèz, alèz, alèz. Sa vle di mezanmi, nou gen e meyè biznis la nan men nou, ki se Green Gold, ki se Green Gold, se meyè biznis la, se biznis moman, se biznis tout moun t ap tann nan, mezanmi, ki se Green Gold. La di menm jan n di l lan, gen 4 mwayen ou ka ganye anndan Green Gold. 4 posiblite ou gen pou w fè kòb anndan Green Gold. Se 1 pou 100 jiska 300 to enterè y ap peye w chak jou a. 2, se 15 pou 100 komisyon di parenaj, kòb 15 pou 100 ap ba w nan kòb lòske w envite yon moun nan. Twazyèmman, 10 pou 100 bonis binè sou lè kote le pli fèb. Sa di nan kote pi fèb la, y ap ba w 10 pou 100 lòske binè aktive, y ap peye w 10 pou 100 nan kòb sa, nan pwen sa yo. Katriyèm fason an, mezanmi, zanmi m yo, fanmi m yo, e li se nan lòske w ap pran grad, lè w pran grad anndan biznis sa, lòske ekip w ap travay san rete, e m panse, e jan m di l la, li fasil pou fè kòb anndan Green Gold. E degaje w, ou menm ki t ap tann, ou menm ki di m t ap tann toujou, ou menm ki di ou te bezwen plis enfòmasyon, sa m jis fè yon prezantasyon global pou ou, e pou w ka konnen egzakteman kisa Green Gold la ye, kòman l fonksyone e kòman ou ka fè kòb anndan Green Gold. Sa vle di m panse ke e reyisit ou nan pla men w, kounye a se ou menm ki pou sezi l. Opòtinite w nan pla men w, se ou ki pou sezi l. Depi yon zanmi gentan pale w de Green Gold, sèlman zanmi sa se pi bon zanmi l te ka ye pou ou. Li tou ouvri yon pòt milyonè pou ou paske ou kapab. Depi ou ka travay, ou kapab, e w ap fè gran eksplwa anndan Green Gold. E se te yon rèl plezi pou nou te ansanm. E m panse pa bliye abòne avèk chanèl sa. Se Dedlove Joseph. Abòne, pataje, kòmante. Kite yon kòmantè si w pa twò konprann. E mwen menm m ap verifye kòmantè yo pou m ka toujou reponn ou avèk kesyon ou ta renmen poze a. Pataje l avèk tout moun ou ta renmen envite anndan biznis sa. E voye videyo sa bay moun sa. Moun sa ap gen yon bèl ide de biznis sa. E lè sa m panse w ap ka fè ti kòb ou fasil, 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 fasil anndan biznis sa. Green Gold se meyè biznis moman. Sa vle di, jiskaprezan la, Green Gold se top la nan moman. Egal ou menm ki ta renmen fè de pwojè, kòmanse fè l. Ou menm ki gen yon ti kòb ou ki sou bank, ki nan bank bay, vin envesti yon ti bagay nan Green Gold, ou p ap regrèt ladan l. Paske m t ap gade yon kont avè yon moun ki gen yon eko pi piti a eko 25. M ap gade m wè moun sa gen nenpòt 900 konbyen dola sou kont li. Sa vle di, imajine n a di Green Gold, se pa de eko chwazi a, men se kòman ou ka travay anndan biznis sa. Mèsi zanmi m yo, mèsi fanmi m yo. E se te yon plezi pou nou te pataje ide sa avèk nou. Pa bliye pataje, abòne. Mèsi ankò.